Nan jou ki te pase yo la, Watson G te nan prizon. Gen anpil moun ki konn rezon an, gen anpil moun ki pa konn rezon an, gen anpil moun tou ki anvi konnen rezon an. Ou konprann sa m di w? M pa konnen men, èske ou ka pran yon ti tan pou w ta eksplike moun yo sa k te pase Watson G, yo te arete dènyeman la? Bon. Moun yo di pou fè yon ti pale pi fò. Se pa t twò grav, se pa t twò konplike tou. E yon ensidan ki pase, m ka di l pa sot se ni bò kot manadjè m. Li soti sou mwen akoz m se yon moun ki renmen sere kòb mwen, ke menm si m a vòlè w ka pa konnen si m gen kòb sou mwen. Pase bagay sa yo, m pa twò konnen yo tou. Se yon leson m te dwe aprann. Men se pa t move kòb, menm si gen moun ki entèprete l nan lòt sans, li pa t move kòb, se kòb pwogram mwen, m kwè li ye. Ok. So, mwen gen anpil moun ki di manadjè pa t sipoze kite sa rive. Ou konprann sa m di w? Gen anpil moun ki te pale de sa, mwen gen anpil kòmantè. Jan sa pase a, manadjè a pa t ap ka fè anyen paske manadjè a te gen vòl nan lendi paske ou konnen li p ap viv menm kote avè m. Se lè m ap jwe li vini. Li te gen vòl nan lendi, paske se Bahamas li vin jwenn avè nou. Li te gen vòl nan lendi, nou menm nou gen vòl nan madi. Kounye a li menm li gentan ale. Paske yon fwa n ap vini Ayiti, li menm l ap antre Etazini, li pa menm bagay. Si l te la, sa te ka pa pase. Konsa tou, li te ka toujou pase. Paske m te ka pa di nèg yo konbyen kòb m gen sou mwen. Yo te ka, sèlman Mana te ka di, apre 9000 dola a, Watson, 9000 dola pwogram la, èske w gen kòb sou ou? La m te ka di m gen kòb sou mwen, wi, ban m kontwole konbyen l ye. Paske lòt, e 9000 dola m te konnen, m te gen lòt kòb apa m te soti avè l Ayiti. M ka di depi Lafrans. Ok, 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 ann pa kouri, ann pa twò kouri, ann pa twò kouri. Ou vle fè m konnen ke pwoblèm nan pa soti nan manadjè a? Non, li pa soti nan manadjè a. Ok. So, ou te gen pou al jwe Bahamas. Pa vre? Wi. Men a konbyen kòb ou te soti lakay ou pou al Bahamas? Bon, m te soti anviwon 3000 dola. 3000 dola, ou mete l nan pòch ou pou al Bahamas. Tout bagay te byen rive, te fèt nòmal lè w al Bahamas. Wi, men pa gen moun ki konnen ke m te gen kòb sa sou mwen, m te antre avè l Bahamas. Ok, kounye a ou jwe pwogram nan, tout bagay fin nòmal. M jwe pwogram lan paske se pwomotè a se yon pwomotè nou fè konfyans, ke nou pa t pran depozit nan men l. Se lè nou rive, e paske nou abitye jwe pou li, nou fè kontra avè l, de pwogram pou 9000 dola. Oh, ok, ok. Oh, ok, ok. So, sa vle di ou abitye fè kontra avèk pwomotè a deja, epi lè w rive li ba w rès kòb la? Depi m fè pwomotè a konfyans. Paske yon fwa moun nan gentan gen kòb li deja, e pa sa l anvizaje ke nou oblije fè. Oh, ok. Ok, se lè w rive li ba w kòb la? Wi, se lè n rive, lè n fin jwe, epi nan demen li konte tout kòb, li ban nou l. Kounye a ou, kòmsi ou pa just imajine de sa epi w al eseye pran avyon avèk kòb la? Non, m pa imajine de sa, Mana panse m pa gen kòb sou mwen, paske m se yon nèg m ka gen kòb sou mwen la, m pap di moun si m gen sou mwen. Anplis m pa t konn bagay sa yo tou, ou konnen nou fenk ap vwayaje. Sa se yon leson ke m pap pran l ankò, konsa tou si se yon moun ki te ban m pote l, m te ka pa kou. Ok, ok. M pa ka pran bagay sa yo, yeah. Men sa k te pase menm egzakteman? Bon, lè èpòt la, nou fin tcheke, nou pase, nou moute avyon, e pandan nou chita nan avyon, epi m tou pran yon mouchwa, m bare figi m, koz depi m ap dòmi, m pa kite moun wè figi m pou yo pa fè videyo m. E kounye a dòmi kòmanse pral avè m. Kounye a 9000 dola te nan malèt la, kòb likid m te gen m pa janm kontwole l la, li nan ti valiz ki nan do m nan. Ok. Kounye a, men gon nèg ki pote 87 000 dola ameriken sou li. Ki nan avyon, yo vin tcheke sou misye. Lè yo vin tcheke sou misye, ta sanble yo wè bon kòb ki pase nan malèt mwen an. Kounye a, yo vin tcheke sou misye, yo tou tcheke sou mwen tou. Epi yo di m vini. Yo fè m desann pou y al tcheke sou mwen. Lè y al tcheke, epi yo jwenn 9000 dola, yo di m si m pa gen lòt kòb sou mwen ankò, epi m di m gon kòb nan valiz mwen. Paske m pa t konn bagay sa yo. Epi lè yo gade l nan kontwole, kontwole li pase 10 000 dola, m wè l te 11 350 dola. Oh, ok. E kounye a sa ki pase kounye a? Kounye a yo kenbe m, yo fè avyon ale, m kwè l ale a djidji m nan, e Kot manadjè m lan te rete avè m, li pa t ale akoz sa k pase a li pa ka kite m sèl, sitou m pa pale anglè, li menm li degaje l nan anglè. Kounye a li rete avè m, malgre sa e yo pa ba l chans pou l nan menm espas ansanm avè m. Kounye a chans pou mwen, pou m jwenn langaj mwen, se telefòn yo ban m, yo ban m telefòn. Ke yo ekri anglè a li tradui kreyòl. Epi mwen menm m fè repons, epi li tradui anglè. Epi se konsa yo fè m pase devan jij, yo fè m fè yon entèvyou. Epi yo mete m yon kote. Yo mete m yon kote, yo mete yon minòt nan men m aprè entèvyou, nan pye m aprè entèvyou a. M ka di w se pa t yon bèl jou pou mwen. Se pa t yon bèl jou paske m pa abitye viv bagay sa yo. Pou m yon kote, pou m yon kote m pa ka pale ak okenn moun paske tout moun yo anndan an se anglè yo pale. Mwen menm se kreyòl mwen m gen e se kreyòl andeyò ankò ki pa nenpòt ti bagay. Mwen si yo te pale fransè m te ka tande yo, m fè yo repons jan sa ye. Yeah, yeah. Yeah, men se sèl anglè yo pale. E anglè a wa tèlman anraje m pa konnen menm. Tankou se chinwa pou m ap pale. Men kijan eksperyans lan te ye pou ou menn? Bon, yon move eksperyans. M pa ka benyen. Sa w di m la a? M pa ka manje. Yo pran telefòn mwen nan men m. Epi, gen youn nan nèg mwen yo ki pa t vwayaje ki fè yon kontak, ki jwenn yon Haitian Beremien e ki se yon, kòman sa, ki se yon moun k ap travay nan imigrasyon. Kounye a, e misye ki fè prèske tout kontak yo pou mwen. Epi te gen yon lòt patnè ankò ki se menm kote avè m, ki fè tchèk yon avoka pou mwen, epi men sa k mete m deyò. Pa bon bagay. Men konbyen jou ou te gentan fè nan prizon an? Bon, m fè yon jou. Yo ban m nan jodi. Ok. E kounye a? Pa menm yon jou, anviwon yon ti bout jounen. 12 èdtan, 10 èdtan? Wi, 18 èdtan. Ok, se la likidasyon, mèsi. Ok, ok, ok. Men kounye a tout bagay nòmal, ou retounen lakay ou an byen? Tout bagay nòmal paske yo t ap tcheke pou yo wè si kòb la pa yon move kòb, yon fwa m ba l prèv. Men kote m sot jwe, yo wè tout lè, yo wè pwogram yo, yo wè kontra pwogram yo. Epi m di yo men konbyen kòb m te gen nan men m pa ba yo manti. Epi avoka a pale pou mwen, epi yo ban m, yo di m piga m fè sa ankò, lè m gen kòb sa yo nan men m fò m deklare yo. Paske mwen menm m pa t konn sa k rele deklare lajan. Kounye a, si m te konnen sa k rele deklare lajan, m t ap deklare l paske se yon bagay se gratis yo fè l. Yo pa pran yon goud nan men w pou yo fè l. Talè eskize m wi. Gen de moun menn, bon m mete w sou mute, eskize m. Gen de moun mezanmi, anpil nou menm ankò k ap fè kòmantè nou di èske yo ba l kòb la. M mande èske li tounen lakay li. Anpil moun ta renmen konnen si atis la tounen lakay li. Lòt la di w ki mòd kesyon. Sa vle di w pa sipoze pale menm? E pou sa l vin nan live la wi. Men kòman nou fè ye konsa mezanmi? Èske pa gen anpil moun ki anvi konnen la èske l lakay li kounye a? Yo moun yo mal wi man. Yeah man. Ok, men kounye a èske yo ba w kòb la? Wi yo ban m li paske li pa t move kòb, li pa kòb dwòg, li pa kòb m ap pase pou mwen. E kòb mwen, se pou m fè kòb mwen. Yo ban m li. Paske m pa ba yo manti, m ba yo tout prèv. Yeah, yeah. M pa t konnen. E yo wè m pa pale anglè tou. Epi men m pa pou m deklare lajan sa, m pase anpil pay malgre se Etienne Beremia k ap mennen m. M pase anpil pay. M ka di w prèske misye k mete m deyò. Oh, bon bagay pou misye. Respè pou misye. Paske gen anpil moun ki t ap soufri menn. M wè misye rele Lucien. Ok. Anpil respè pou misye paske gen anpil moun ki t ap soufri paske ou konnen moun ki renmen w yo, imajine w yo tande atis yo nan prizon, sa te fè anpil moun mal. Ou konprann? Mwen menm tou m te gentan ap rele Spacey, m te gentan ap rele Rayan. M ap chaje. Ou konprann? Pou m konnen kòman sa ye, m te gentan rele nèg yo depi lè m wè nouvèl la, m di sa k pase mesye, m rele nèg yo m pa jwenn yo, epi. Bon, anpil moun te panike, gen moun ki kriye, gen moun tou ki fè fèt. Bon, sa pa etone nou, paske se pa tout moun ki renmen w, sa toujou fèt. Yeah, ou pa lajan. Menm jan mwen menm tou. Tout sa m ap fè nan TikTok la, gen anpil moun ki pa renmen m tou. Gen anpil moun ki, gen moun ki konn renmen w ki chwazi di yon bagay de ou mal wi. Ou sa konnen? Nan nivo ou ye a, pa nan nivo sa. M pa gyèt pou moun ki pa renmen m ankò, paske mwen menm m p ap janm nan sa k pa sa. Yeah, yeah.